Nan lopital Inivèsite George Washington nan peyi Etazini, doktè itilize reyalite vityèl pou ka fè yon modèl ki montre efè kowonaviris la sou poumon. Similasyon sa a, kote pati jòn yo ak vèt yo se pati ki enfekte yo, pèmèt montre ravaj maladi a ka fè sou poumon nou. 2 moun sou 10 ki fè maladi a prezante sentòm ki grav. Gen moun k ap bezwen èd pou respire. Se pou sa, li enpòtan pou n suiv rekòmandasyon ofisyèl yo, pou n ret lakay, lave men, kanpe lwen, pa met men nan figi. Yon viris s on parazit ki debake nan yon selil epi mete selil la a dispozisyon l pou l ka repwodui tèt li. Nan ka kowonaviris la, se nan poumon li enstale l. Kidonk, olye selil poumon yo fè travay nòmal yo ki se pèmèt ou respire, y ap pwodui viris. Se la difikilte pou respire a sòti. Se la nesesite pou respiratè a sòti. Meyè fason pou evite sa, se fè tou sa n kapab pou n pa ni pran kowonaviris la, ni bay lòt moun li. Youn veye sou lòt.